Bonjou, bonswa tout moun, sa depan kote ou ye, kilè w ap gade videyo sa. Mwen di, ban m mete videyo sa pou nou sou YouTube pou nou kapab konnen kèk enfòmasyon de mwen. Non pa mwen, se Rosenida Mus, ajan mobilye ayisyèn ou an nan Central Texas. Mwen avèk konpayi ki rele Realty Texas. Premyèman, ban m brag about konpayi m nan. Nou genyen 6 an, 6 an, n ap genyen best of the best nan real estate company. Sa vle di nou ba w bon sèvis. Mwen fyè de sa. Wi, so mwen vin pale w jodi an de kòman w kapab fè, oubyen èske m kapab achte yon kay. Mwen vin nan peyi a, m ap travay, m gen 2 zan, mwen ap travay full time job, oubyen mwen a mari m, mwen a madanm mwen, oubyen mwen avèk patnè mwen. N ap travay, nou gen W2, nou fè income tax nou pandan 2 zan. Wi, ou mèt kontakte m, m ap mete w an kontak avèk youn nan lender nan ofis mwen yo, ki kapab ede w pou nou kòmanse pwosesis la. Mwen menm, mwen se moun k ap ede w al chache kay ke w renmen an pou al rete ladann nan. M pa kache di w, pitit mwen, w ap renmen kay la. Premyèman, an nou kòmanse pwosesis la. Sa m bezwen menm pou m achte kay la, ebyen, se pran inisyativ la. Se deside, wi m vle achte kay, oubyen non m pa vle achte kay. Men, ban m ba w pawòl. An nou pale byen pou wè. Ou nan peyi a, ou rete nan yon kay, pa vre? Ou gon kay, fòk gon kay pou dòmi. Ou pa ka di m konsa, ou Etazini, se deyò w ap dòmi. Oubyen ou pral dòmi kay yon moun. Non, ou lwe kay, ou peye chak mwa. Swa ou lwe yon kay, yon apateman, yon condo, yon duplex, nenpòt jan li ye a, ou lwe yon bagay. Ou gon bagay ke w ap fè, ou peye chak mwa pou w kapab dòmi ladan l. Ebyen, pou ki rezon? M pa wè rezon an. Kounye a pou m oblije ap peye yon moun lajan, m ap bay moun nan lajan mete nan bank, mete nan account li pandan ke mwen menm, m pa ka fè kòb tou. Ebyen, kontakte m. Ou mèt kontakte m, m ap ba w tout esplikasyon de A a Z. E m ap ede w, n ap fè tout mwayen posib nou pou nou mete w nan kay la. Depi ke ou kapab, jan m di an, pwouve ke ou gen kay, ou gen travay pou 2 zan, ou fil W2, ou fil income tax, ou gen income, ou ranpli fòm W2 ou gen W2. Ok? Ebyen, kòman ou ka fè kontakte m? Trè fasil. Nimewo a se 512 269 08 75. M ap repete l pou ou ankò, nimewo a se 512 269 08 75. Kontakte m. Si w gon zanmi, ou gon fanmi, ou konnen k ap gen nesesite, oubyen ki ap pale de achte kay, ou mèt fè m pa de li, ou mèt kontakte mwen menm, m ap pran enfòmasyon moun nan, mwen menm m ap kontakte moun nan. Tande? Mèsi anpil. Orevwa. A yon lòt fwa, mwen espere fè plis videyo pou nou pale de sa. Dakò? Babay!